Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun, kòman nou ye? M voye yon gran salitasyon a tout ansyen abòne m, a tout nouvo abòne m, epi m voye yon gwo gwo respè a tout maladi ki sou chanèl mwen. E sa m pral di yo la, si yon moun mwen bay boutèy Ayiti yo, m te bay boutèy mwa pase, mwen bay boutèy nan kòmansman mwa me a la. Si yon moun mwen bay boutèy pa m yo dechouke nanm nan, pa jwenn solisyon, li mèt vin demanti m anba videyo a. E moun mwen bay boutèy dechouke nanm yo, mwen pa di yo gentan trete, men gen yon lòt bagay, e pa menm afè a. Gen yon lòt chanjman ki fèt nan vi yo. Menm moun mwen bay boutèy pou pèdisyon, gen yon lòt chanjman. M pa di pèdisyon an rete non, paske yo apèn ap bwè boutèy la, men gen yon lòt chanjman nan moun mwen bay boutèy yo. Gen te kòmanse bwè, gen potko bwè. E sa fè m plezi anpil. Fè m plezi ansanm avèk maladi mwen bay boutèy yo ki di m men kòman yo santi yo. E sa fè m plezi anpil e mwen kontan, mwen konnen apre Bondye, tout bagay ap vini nan plas yo. Tout moun ki gen maladi nanm nan kò yo, m konnen apre Bondye, tout maladi sa yo gen pou yo disparèt paske nou pa t fèt avè yo. E sa m di a, sa m di a m siyen dèyè l, si yon moun, mwen pral lage videyo yo nan moun mwen bay boutèy yo, ki te gentan bwè yo avan lòt moun yo, vin demanti m anba chanèl la, di m Alia ou fè manti, boutèy ou yo pa bon. M konnen m p ap jwenn sa. Boutèy yo efikas, boutèy yo bon. Yon moun ou fè sa w ka fè, ou pa fè sa w pa ka fè. Si m pa t kwè nan boutèy yo, m pa t ap janm prepare yo pou m rele yo boutèy dechouke nanm. Chalè fè konsa wi timoun. E poutèt sa, mwen bay boutèy mwen non dechouke nanm. E m konnen yo dechouke nanm nan vre. Kèlkeswa kote nanm nan, depi se pa yon maladi ou te fèt avè l, e pa Bondye ki ba ou l, li gen pou l sòti apre Bondye gras avèk boutèy dechouke nanm mwen yo. Boutèy yo efikas, boutèy yo bon, boutèy yo frajil. Ou menm tou ki gen yon movèz espri ki ap fatige w, mwen gen yon ti poud pou sa. Pou movèz espri a kanpe sou ou pou l al chache yon kote pou l met kò l. Yon moun ki sèvi lwa ginen, mwen pa di m ap repouse lwa ginen pou ou. Kòm gen plizyè sòt de ginen, gen ginen ki bon, gen ginen ki pa bon. Men tout bon lwa w ap toujou rezève lakay ou. Kòman yon lwa ginen vin pa bon? E lè yon eritye al ladan l, l al fè malfektè, lè yon eritye al ladan l, eritye al fè malfektè, kounye a la, li vin fè lwa ginen sa vin tounen yon dyab. Li fè bagay nan bitasyon an pou lwa sa al mache molesta lòt pitit. Se konsa lwa ginen vin pa bon. Men tout lwa ginen an jeneral bon. Gen lòt ginen, gen ginen tou, moun pa ranmase yo, paske gen ginen se dyab yo ye tou. Men vrèman ginen w nan, si w ta wè demen se li vin molesta w, konnen se yon eritye ki al nan bitasyon an, ki al fè vye sòn, ki fè l ap molesta w. Ou menm ki an pèdisyon, pa neglije pran ti boutèy pa w la. Men sa se yon boutèy pou pèdisyon, mwen pare pou yon moun, apre sa lòt 3 boutèy sa yo. Boutèy pèdisyon sa, li mache ansanm avèk boutèy kola sa. Apre sa, 2 boutèy sa yo, se boutèy pou moun ki gen maladi nanm. Boutèy sa yo, boutèy dechouke nanm yo ye. Timoun, nou pa byen regrèt kontakte m pou nou pran boutèy pa nou yo. Boutèy yo efikas. E m di ankò nan moun mwen bay boutèy yo, si l pa jwenn solisyon, li mèt vin demanti m anba videyo pa m nan. Mwen gen yon moun Okap. Mwen te voye plizyè boutèy Okap, men nan youn Okap yo, mwen te toujou di nou sa. Mwen di nou lè nou pran boutèy yo, maladi a plis sakaje nou. Lè l sakaje nou, li rankontre ansanm avèk remèd la, remèd la batay ansanm avèk li, m te di nou sa. On sèl moun Okap ki te di m li te bwè boutèy la, li te vin pi mal, mwen di l se pou l kontinye bwè l paske se jwenn li jwenn ansanm avèk maladi. Apre sa, lòt moun yo bwè boutèy la, boutèy la te kòmanse molesta yo, boutèy la, ay, boutèy yo, boutèy la, remèd la te kòmanse molesta yo, men yo pa menm jan ankò. Genyen ki di m yo dòmi, yo manje sa yo pa t janm fè nan vi yo, lè y ap bwè boutèy sa apre Bondye, yo fè l nan vi yo. Mwen kontan. Mwen felisite tout moun mwen bay boutèy ki di m men kòman yo santi yo, sa fè m plezi. E m mande Bondye pou yo, pou Bondye refè yo avèk lèsen ginen marasa yo, fòk nou toujou di yo. Paske tout moun konnen kilti lakay la. Kilti lakay la apre Bondye, li an dezyèm. Ou menm tou ki ta anvi gen yon boutèy dechouke nanm, ou pa bezwen regrèt kontakte Malia Charles. Depi nou swiv tout sa mwen di nou lè n ap bwè boutèy la, n ap refè trè trè fasil. M pa di menm kote nou bwè boutèy la n ap refè, n ap refè nou pral sou de pye nou, men n ap refè paske se pezape, pezape, e menm jan lè w ap bwè boutèy la, e menm jan lè w ap moute yon mach eskalye, lè w ap moute yon nechèl, paske lè w ap moute yon mach eskalye, se 1 ou 2, apre w vini, ou rive nan dènye etaj la, se konsa boutèy dechouke nanm yo ye. E mwen toujou di nou, lè n ap bwè boutèy pou nanm, pa benyen dri, pa bwè dlo glase, evite kafou, pa met pafen sou nou, pa met dewodoran. Se yon bagay sal li ye, se an salte pou l sòti. Mwen chita m fè moute 3 boutèy sa yo, m di ke m pa ka pa fè yon ti tèt videyo ansanm avèk yo. Men mwen gen lòt boutèy m ap moute yo, m pa santi m twò twò alèz pou m moute boutèy yo e gen medikaman mwen manke tou pou m prepare boutèy yo, yon sòt de likid pou m mete nan boutèy yo, m poko genyen l pou m mete nan boutèy yo. Kounye a m oblije prepare 2 sa, 3 sa yo, youn se pou pèdisyon. Pa pèdisyon an, li poko fin gen sa pou l gen ladan. Se demen si Dye vle m ap fin mete sa pou m mete ladan. Men boutèy nanm yo, yo fin prepare, se likid la m ap tann pou m mete ladan yo. Ou wè 2 boutèy nanm sa yo, ki la se yon egzijans li ye la. 2 boutèy nanm sa yo pral byen, byen, byen lwen. 2 boutèy nanm sa yo m ap voye yo jis Fòlibète. E toujou fè yon bagay, demen si Dye vle, pou moun nan di w, a, entèl fè yon bagay, mwen m jwenn solisyon. E gen moun ki di m tou, se sou chanèl mwen an. M pa di lòt chanèl yo pa bon non, men si e sou pa m nan moun nan tonbe anvan, li tou rete sou pa m nan. E menm jan si l rete, li tonbe sou pa lòt youtubè yo, yo tou rete sou pa lòt youtubè. Men pandan yo rete sou pa m nan, yo di m gen kèk resèt ou pran jan yo te konn ye, mwen lage sou chanèl la, yo pa menm jan ankò, sa fè m plezi. E gen moun ki di m se mwen k aprann yo konn kèlke fèy, gen fèy yo pa t konnen. Sa fè m plezi. E m konnen menm lè ke nou pa gen kòb pou nou pran dechouke nanm nan, men nan resèt n ap fè yo, m ta mande Bondye avèk lè Sen Ginen marasa yo ouvri yon pòt ba nou pou nou refè nan resèt n ap pran yo. Paske m pa ka egzije nou di nou si nou pa gen lajan pou nou achte yon boutèy dechouke nanm, men si nou fè resèt yo, m ta renmen pou nou jwenn solisyon nan resèt yo. E mwen gen yon ti zanmi la ki soti. Hey! Mwen gen yon ti zanmi la ki soti jis Punta Cana. E fon ti salye moun yo. Mwen menm ko pa parèt vizaj yo avanse. Di bonswa. Bonswa, kòman nou ye? Mwen swete ke nou byen. Pale moun. Yon ti, gen yon fan mwen, yon fan mwen. Ah, ok, m pa t panse ke se yon videyo ki ap fèt. Sa vle di ke sa e medikaman ke mwen gen pou m pran, tou sa. Mwen swete ke nou patisipe jan ke nou kapab. Tout remèd yo bon. Ok. Kounye a m gen yon ti fannat soti jis Punta Cana. Li vin pran yon boutèy nan men m la. E mesye prale depi yè li la. Sa fè m plezi. Mwen konn genyen k vin la wi, men nan moman lè yo vini an m pap fè videyo. Nan moman lè yo vini an m pa fè videyo, men genyen lè yo vini m ap fè yo salye nou paske se fan yo ye tou. Fòk yo salye tout fan ki sou chanèl Malia Chal la. Ebyen timoun e la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo a la pwochèn. Babay. Se te Malia Chal, zanmi pa nou an, rete ak Jezi.